Politoskopi, yon inisyativ Politikotèk nan tèt kole ak Radio Caraïbes. Chak fwa gen eleksyon, nou vote depite ki pwal reprezante nou nan palman an. Lè yo antre an fonksyon, yo konstitiye yon lejislati. Nan founi je gade jan peyi a toujou mouvmante, enstabilite politik epi chanjman konstitisyon nou yo fè ke kantite tan moun sa yo genyen pou pase nan fonksyon an varye anpil de yon peryòd a yon lòt, de yon konstitisyon a yon lòt, e tou de yon konjonkti a yon lòt. Se pou sa, nan nimewo Politoskopi jodi a, nou deside wè ansanm dire lejislati nou yo. Avan menm nou ale pi lwen, li enpòtan ke nou mete n dakò sou kisa ki yon lejislati, paske se pa yon mo ki gen yon sèl sans. An jeneral, gen 3 sans mo lejislati a genyen lè y ap anplwaye l. Premyèman, li kapab konsène manda tout yon asanble. Dezyèmman, yo defini l tou kòm yon ansanm moun ki eli pou fè lalwa. Epi twazyèm itilizasyon ke yo fè de li, se lè yo defini l kòm dire manda yon asanble. Nan sijè n ap trete a, dire lejislati a dwe wè kòm kantite tan depite yo gen pou fè lè nou voye yo nan chanm nan pandan y ap jwi de tout privilèj ki asosye ak fonksyon an. Nan pifò peyi kote ki gen palman, lejislati yo toujou gen yon dire. Gen kote se 2 zan, tankou kay ameriken yo. Gen lòt kote se 3 zan, gen se 4, epi tankou Lafrans, gen kote se 5 an. An jeneral, dire yo pa chwazi konsa konsa tou. Konstitiyan yo, le pli souvan, devlope tout yon agimantè pou jistifye dire ke yo chwazi a. Men, se pa de sa nou ap pale jodi a. Sijè pa nou an se yon lòt bagay. Kounye a, pou n ka byen etidye dire lejislati nou yo, n ap itilize 2 ang. Youn atravè diferan konstitisyon nou yo, epi lòt la an fonksyon de klima politik yo. Paske pa bliye, genyen yon dire konstitisyonèl, men lejislati yo tou konn gen yon dire politik ki lye ak klima politik epòk la. Si n ap gade atravè tout konstitisyon peyi a konnen yo, n ap wè dire lejislati yo konnen anpil varyasyon soti 2 pou rive 6 lane. Men plis ke apwòch legal la, gen tou reyalite politik peyi a ki jwe anpil sou dire konstitisyonèl lejislati yo. Gen lejislati ki konn fè yon mwa, mwens menm tankou 23 zyèm lejislati a, ki te monte kèk jou avan prezidan Tirésias Simon Sam te kite pouvwa a, epi sikonstans politik yo fè ke misye nik ale epi lejislati a tou tonbe. Genyen lòt lejislati yo menm ki fè 7 mwa, genyen ki fè 8 mwa elatriye. Men, dire sa yo pa koresponn ak dire konstitisyonèl la. Men sa pa fè pou otan yo pa konsidere yo kòm yon lejislati. Ò, menm tou resamman la a nou konnen yon lejislati konsa, kote 44 yèm nan, ki te monte nan menm eleksyon ki te bay Leslie François Manigat kòm prezidan an 1988, li te fè sèlman 4 mwa olye de 4 an. Tan byen ke mal, depi aprè 1986, lejislati yo plizoumwen fè manda konstitisyonèl yo a. Kouwè n ka wè l, listwa peyi sa a gen anpil bagay pou l aprann nou. Bagay yo pa toujou fèt jan yo dwe fèt, jan lalwa prevwa pou sa fèt. Antouka, li rive kanmenm, pou yon rezon ou yon lòt, ke 19 sou 49 lejislati nou yo pa rive fini manda yo. Ou sot koute Politoskopi. Ekri nou atravè tout medya sosyal yo. Politoskopi, la politique de A à Z.